kòman nou ye? Jodi a nou retounen back pou ou ak yon lòt videyo. Videyo nou jodi a nou vin montre w kòman ou ka prepare yon ti lwil pou ou menm cheve l ap kase anpil. Pafwa lè w pase peny nan cheve an, cheve an ou gade peny lan ou wè tout cheve an rete nan peny lan. Waw, jodi a nou vin montre w kòman ou ka rekipere cheve sa epi tou vin grandi cheve w. Timoun, nou pral montre w engredyan n ap bezwen pou nou prepare lwil lan, ok. Nou genyen pèsi, nou genyen pèsi, lwil oliv, epi nou gen lwil kokoye, gade byen, ok, nou gen lwil kokoye, men nou gen yon lòt lwil kokoye, lwil kokoye sa m ap montre nou la, se lwil ke mwen menm mwen fè, paske sa li m vrèman kwè ladan l, paske se mwen menm ki fè l, men lòt la mwen achte l tou konsa, men sa, se mwen ki fè l, mwen kwè ladan l anpil, ok, epi nou gen tou vitamin E, ok, nou gen vitamin E. Nou pral wè kisa m pral fè timoun. Premye bagay mwen te gentan fin lave pèsi an, sa m pral fè kounya, mwen pral mete l nan yon blendè pou m kapab blende l ok, ann swiv. Nou konnen mwen pa ka mete dlo ladan l, mwen jis pa mete lwil la lè m fin blende l, mwen jis ogmante lwil la ladan l, sa se lwil oliv la paske mwen pap ka mete dlo ladan l, m ap tou blende avè lwil la ok. Dezyèm bagay timoun, mwen ap ogmante yon ti lwil kokoye ok. Epi, twazyèm bagay ankò, mwen ap ogmante lwil kokoye mwen te fè a. Waw, timoun li vrèman di. Ok, kounye an kisa m pral fè timoun? Mwen pral mete l blende, ok? Mwen fin blende pèsi an, nou pral wè ki kote mwen pral koule l, ok? Ok, mwen pral koule l, men si ou menm ou gon ba dechè ou ka koule l ladan, mwen jis koule l nan sa, sa menm vrèman fen, mwen ap koule l ladan, ok? Julie silvouplè banm yon chans poum fè video ok. Kounye a timoun sa nap fè nap pirel pou nou pran ji an. Ok timoun men sa se ji pèsi an avè lwil la. Banm fè ti leve kamera pou nou ka byen wèl nan veso a. Ok kounye a kisa m pral fè? Mwen pral metel sou dife pou l dire 5 minit se jis pou dlo ki ladanl la paske ou konnen pèsi a li menm se yon bagay ki gen dlo ki rann dlo epi nou te lavel sa vle di se jis si l gon ti dlo ladanl pou l kapab Byen fri se jis lè lwil lan fini poul pa bal move sant ok nou pral metel fè yon ti chofe ok. Kounye a lwil lan fini timoun ou bezwen yon bagay kristal timoun pou nou mete lwil la pou li konsève ok nou pral videl nan yon ti bokal kristal timoun nou pral wè timoun waw. Yo m pa vle pèdi yon ti gout non. Waw timoun men lwil la. Waw timoun lwil la li byen fri. Lwil sa ka konsève pou yon bon ti tan paske li byen fri. Men timoun gen yon bagay mwen te bliye mete nan lwil la pandan m ta pral mete l sou dife a men sa pa yon pwoblèm ou ka mete l nan lwil la pandan ou fin fè l la. Waw banm pran l pou nou. Men ni ki se vitamin E an, mwen te bliye mete l nan lwil la, men sa pa yon pwoblèm paske souvan fwa m ap fè l mwen toujou bliye mete l. Se lè lwil la fin fri, mwen lage 3 ti degout vitamin nan ladan l, ok. Kounye a medam, kisa nou pral fè? Nou pral pran lwil sa, nou pral konsève l pandan yon sware nan frijidè. Epi nan demen maten, lè nou leve, nou mèt fè sa nou vle ak lwil la. Pa bliye toujou ap grese rasin cheve an avè l chak 3 jou. Timoun, nou mèt fè trètman sa, nou mèt itilize l nan cheve an 3 fwa pa semèn. Epi aprè n ap ban m rezilta. Pa bliye si w renmen videyo a, pa bliye kite yon kòmantè anba e di kisa w panse. Epi nou espere ke n ap jwenn nan yon lòt videyo. Bye!